Ansanm di mèsi Senyè Jezi. Bondye beni. Nou salye nou nan non Jezi. Nou kontan wè legliz, nou kontan wè chak envite, nou kontan wè chak zanmi ki fè le deplasman pou kapab patisipe nan vant sinyati liv nou ke Senyè an te pèmèt nou ekri. Avan menm nou kontinye, pou moun, pou les invités, non pa m se frè Verno Edison, ou menm ki gentan gen liv la ou kapab wè l sou li. Mwen pèsevere isi an e mwen marye e Bondye ap ba nou yon bèl ti pitit fi. Se sa legliz di. Fò m di. Fò m di nou depi lòske doktè a te nan vant, doktè a di s on fi, m tou chèche kote yo vann manchèt. M achte manchèt, men ou konnen e fi ou pa ka leve nenpòt kijan. Dayè lòt semèn nan pral gen moun k ap pase devan kay la, jèn ti gason k ap vizite, vin salye tonton Edison. Donk nou konprann, donk m tou di yo sa. M achte yon manchèt tou file. Donk, nan semèn nan, Senyè an te fè nou gras la, li te pèmèt madanm nou akouche. Se youn nan rezon ki fè ke li pa kapab la ansanm avèk nou. Donk, li voye salitasyon pou tout moun ki patisipe nan evenman sa a. Amèn. Donk, pou liv Le Nouvel Homme ke nou gen privilèj pou n fè vant siyati aprèmidi an e fè konferans lan sou li, se yon liv ke Senyè an te pèmèt nou ekri pandan ke nou t ale nan yon retrèt espirityèl du côté de Cabaret. Donk, lòske m te nan legliz Ayiti, legliz Dèlma 103, mwen te responsab pwogramasyon. Donk, chak peryòd kanavalès, legliz lan te konn patisipe, jenès la alò, te konn patisipe dans des retraites spirituelles. Donk, lemonn pran pandan ke yo patisipe nan kanaval, lè w wè kanaval, ou wè exhibition de la chair, sa vle di kò a. Men nou menm lajenès kretyèn nou konn pran pou n patisipe, pou nou retrete, pou n al chèche la présence de Dieu. Amèn. Pandan ke nou te nan retrèt sa, du côté de Cabaret, epi Senyè an ta pral gen des attaques diaboliques ki t ap fèt sou jèn yo. Donk, yo te panse se de pitimi sangadò ki te ale yon kote konsa. Nou konnen imedyatman gon moun ki pa met non zòt, sitou andeyò yo, depi w parèt fòk yo sonde w pou w konnen si w gason oubyen pou yo konnen si w se fanm vre, si w gen fanm nan fanm ou. Donk, pandan n te nan retrèt espirityèl lan, gen moun ki pral pami nou, ki pral posede, ki pa t gen vant fè mal, ki pral genyen vant fè mal. Epi nou menm, antanke dè jèn, amen, nou soti ansanm avèk yo, se jèn ki soti avèk jèn. Konbyen moun ki konnen, piske l ap mache avèk Jezi, Jezi Kris p ap kite l wont? Konbyen moun ki konnen depi l ap mache avèk Jezi Kris, li pa ka pèdi batay? Epi Senyè an pral itilize nou, pa sèlman mwen menm, mwen di nou, komite an e lòt jèn, de fason pwisant. Epi pral libere jèn yo, de moun ki kòmanse san yo pa mande yo konfese, ki pral, k ap konfese, ou konprann, paske yo santi yo bezwen delivrans. Amen. Èske w konnen nan afè Bondye pa gen mouvman? Legliz lan poko konprann. Nan travay Bondye, se pa lachè k ap priyorize, men se lespri de Dye. Nou pa t al fòse moun chèche konn kisa k nan kè moun, kisa moun t ap fè. Se rete n rete konsa, epi moun ap degaje. Prezans Sentespri te alèv nan mitan nou. Dè jèn bò kote. Afè jèn pa ka fè levanjil lan, e pa pou nou. Amèn. M deklare sou lavi w aswè a, se pou fè levanjil. M deklare sou lavi w aswè a, se pou lavi w rakonte grandè Bondye. Epi jèn yo pral ranpli avèk Lespri de Dye. Yo pral chase demon, epi tout maladi ki te fè aparisyon nan moman tout pral geri. Epi se menm moman sa, Senyè an pral mete liv la nan lespri m pou m ekri, ki se le. Konbyen moun ki wè l la? Konbyen moun ki gen liv la oubyen ki wè sa ki gen? Le nouvel homme. Menm moman m nèk rantre, alepòk, m te nan lekòl lan, epi m ekri tout liv la nan biwo m. M te gen envètè lekòl la tou sa, yon lekòl klasik. M ekri l e an fransè e an anglè, menm moman, nan mwens ke 6 mwa. Jeneralman, mwen, antanke ansyen pwofesè danglè, e m gen yon ansyen elèv mwen ki se yon fyète, Duverson, m ta renmen legliz la aklame prezans Bondye nan lavi l. E se mizisyen nan legliz nou Ayiti. Mwen te konn ekri liv volim 1, volim 2, men m pa t janm gen nan entansyon pou ekri yon liv nan dimansyon sa a. Emèn. M di l nan dimansyon sa a paske w poko konprann. M ekri liv lan, mete l la, donk ou konnen nan ekri yon liv gen plizyè etap ke m pa pral esplike. M fin ekri l, men ou konnen pral gen revizyon, pral gen pou edite, paske lè w ap ekri l lan, se yon peryòd w ap ekri senpleman epi enspire, koreksyon pral fèt apa. Pafwa gen moman m fèb espirityèlman, pafwa gen moman sosyalman m santi m abandone, epi pandan m ap revize liv lan, mwen menm ki ekri liv lan, m ap beni nan liv la. M pa di pou moun achte, donk nou gentan achte deja. Sa m toujou di, m pa t vin nan levanjil pou m preche, m pa t vin nan levanjil pou m dirije, m pa t vin nan levanjil, mezanmi, m pa gen papa m ki ekriven, m pa gen tonton m ki te ekriven, m pa gen grann mwen ki te ekriven, m pa gen aryè granparan m ki te ekriven, ki te predikatè, m pa gen yon moun. M ap chache nan mwen. M te gen sèlman grann mwen ki te kretyèn. M konnen sèlman grann mwen ki te kretyèn ki mouri. Se pa yon liv m ekri menm jan m te konn ap fè l pou kou anglè m nan, m ekri l, m vann li, m fè yon benefis sou li. Se yon liv ki enspire de Dye e m sèten pou tout kretyen ki la, y ap jwenn yon pawòl pou motive yo davantaj, pou rekonfòte yo. Pou tout moun tou ki te kretyen ki akoz yon dekourajman ki bay vag, y ap jwenn yon pawòl. E pou tout moun, si ta gen yon moun la ki poko fè lapè ak Kris, l ap jwenn yon pawòl. Non sèlman sur le plan spirituel et sur le plan social. Li gen yon bagay ladan l. Donk, nou ekri l nan entansyon pa m, biz m kwè nan travay, nan kapasite bon mwen pou m travay, Bondye ban mwen pou m travay, e se pa yon liv m ekri pou nou fè benefis tou sa. Objektif premye an se te bay li gratis. Men pou se fè, fòk nou te gen esponsò e ot. E nou rete kwè a laveni nan gras Bondye gen dwa fèt li fèt gratis. Aprè midi an, nou pral pale, nou pral fè entwodiksyon liv sa e n ap fè rezime liv sa pou kapab konprann li ki se Le Nouvel Homme. M ta renmen w aklame Bondye paske l pa gen parèy. M reyalize pa gen pèsòn tankou Bondye. Gadon Bondye, gad gwosè Bondye, se ou Bondye. tout kalite mirak, mwen etone devan pwisans ou, m adore w, m adore, e m se. Gad on Bondye, gad on Bondye, gad gwosè on Bondye. Se ou Bondye ki fè tout kalite mirak, mwen etone devan pwisans ou, m adore w, m adore, e se yon dènye fwa. Gad on Bondye, gad gwosè on Bondye. Se ou Bondye ki fè tout kalite mirak, mwen etone devan pwisans ou, devan pwisans ou, m adore w, m adore, e se m adore, m adore, e se. Esaïe chapitre 61. L'Esprit du Seigneur l'Éternel est sur moi, car l'Éternel m'a oint pour porter de bonnes nouvelles aux malheureux. Il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé, pour proclamer aux captifs la liberté et aux prisonniers la délivrance, pour publier une année de grâce de l'Éternel et un jour de vengeance de notre Dieu, pour consoler tous les affligés. Colossiens chapitre 3, n ap kòmanse apati de vèsè 5. Faites donc mourir les membres qui sont sur la terre, l'impudicité, l'impureté, les passions, les mauvais désirs, la cupidité, qui est une idolâtrie. C'est à cause de ces choses que la colère de Dieu vient sur les fils de la rébellion. Amen. Nou ta renmen salye prezans pastè nou, pastè Paul, qui est l'ange de l'église, et ainsi que sa femme, madame pasteur Paul, ki la ansanm avèk nou, ki se manmi nou nan lafwa. E nou gen yon envite trè espesyal ansanm avèk nou, ki se madam pastè Bigot. M ta renmen l kanpe nan asanble an pou nou kapab wè l. Pastè Bigot Luxonor, ann aplodi, ann aplodi la prezans de Dye. Amen. Nou kontan. Nou pral mete w nan kontèks liv lan e answit nou pral genyen pou nou plis pale de de pwen jodi an. Premye pwen ki ap les caractéristiques du nouvel homme e dezyèm pwen an li ap le nouvel homme doit avoir une relation sérieuse avec Dieu. Donk, premye mo m ta renmen defini pou ou se nou, nouvo ou ankò nouvèl, feminen an. Donk, yon bagay ki nouvèl, yo di se yon bagay ki diferan pa rapò a ce qui existait auparavant. Yon bagay ki nouvo, se yon bagay ki pa t la deja oubyen ki diferan pa rapò yon bagay ki te la deja. Oubyen yo defini nouvèl kòm kreye resaman. Yon bagay ki nouvo oubyen yon bagay ki nouvèl se yon bagay ki apèn kreye oubyen yon bagay ki apèn kòmanse a egziste. Pa egzanp, yon moun li pa t gen vwati, li pa t gen machin, epi moun nan di, J'ai une nouvelle voiture. J'ai une voiture ou ankò j'ai une nouvelle voiture. Sa ka rive l te gen yon machin, li te la lontan, li kòmanse pase mòd oubyen l kòmanse kraze, donk li achte yon nouvèl. Donk se yon bagay ki pa t la deja, ki apèn egziste. Ou ankò yon bagay ki pa t la, ki kreye resaman. Donk lè y ap pale de nouvo, se yon bagay ki apèn kreye. Nou gen dezyèm mo an ki se òm, yo defini l kòm un être humain du sexe masculin, kontrèman à la femme. Premyè definisyon nou genyen pou òm, se être humain, tankou mwen menm, du sexe masculin, tankou mwen menm, ki diferan oubyen ki kontrè pa rapò a la femme. Nou konnen gen pantalon ki fèt pou fi, gen chòt ki fèt eksklizivman pou gason sèlman ou ankò pou fi senpleman. Donk, lè w ap pale de òm, premyè definisyon, w ap pale de yon èt imen ki gen sèks maskilen. Men, pou mete l an kontèks liv lan, lè n ap pale de òm, nou pa senpleman pale de yon èt imen du sexe masculin, men nou pale de dezyèm definisyon an ki se la race humaine ou l'être humain dans son ensemble. Il peut être du sexe masculin ou du sexe féminin. Anpil fwa nan liv lan, lòske n ap pale de òm, nou p ap pale senpleman de yon èt ki gen sèks maskilen, men n ap pale tou de yon èt ki gen sèks feminen. Donk, l'être humain dans son ensemble. Dezyèm definisyon dezyèm mo m ta renmen defini pou ou nan tèm nan, tèm nan se le nouvel homme est un prodige. Le nouvel homme est un prodige e sijè a li di le nouvel homme est oint et mandaté par Dieu. Yo defini pwodij etanke yon evènman ekstraòdinè. Yon pwodij se yon evènman ekstraòdinè. Lè w wè ekstra, ou wè pli ke. Ekstraòdinè. Òdinè se yon bagay ki senp. Ekstraòdinè se yon bagay ki plis ke òdinè. Oubyen yon bagay ki gen yon karaktè sirnatirèl. Pa egzanp, gen moun ki konn malad, epi tou yon moun enpoze l lèmen, malad la geri. Oubyen l posede pa yon movèzespri, yo enpoze l lèmen, ou wè moun sa geri. Donk, sa se yon evènman sirnatirèl. Se pa yon bagay ki natirèl, se pa yon bagay ki senp, men se yon bagay ki plis ke ekstraòdinè. Dezyèm definisyon nou gen pou mo pwodij, se pèsòn ekstraòdinè. Yon moun ki se yon pwodij, se yon moun ki ekstraòdinè. E twazyèm definisyon pou pwodij, se pèsòn ki excelle dans son domaine. Pa egzanp, nou kapab di yon pwodij se yon moun ki ekstrèmeman fò nan domèn li. Li kapab sur le plan sportif, li kapab sur le plan cinématographique, li kapab sur le plan spirituel. Donk, nan domèn moun nan, moun nan metrize l byen. E sa k fè, pafwa lekòl lè w wè gen yon elèv ki ekstrèmeman briyan an matematik, nou di ti tonton sa oubyen elèv sa ki sa l ye, li se yon pwodij. Nou konnen l. Lè Messi sou teren an kòman n rele? Nou di Messi, lè boul la nan pye l nou pa pran l fasil, lè boul la nan pye l kè tout gadyen sote, kè tout defansè sote. Donk kòman yo kalifye Messi? Yo kalifye l kòm yon pwodij, yon surdoué. Si w ta pran pa egzanp Ronaldinho, donk se youn nan moun yo rele l yon stilis nan foutbòl. Paske fason l jwe, pa gen anpil jwè k jwe konsa. E nan dimansyon l te metrize boul, pa t gen anpil moun ki te metrize l konsa. Yo te rele l yon pwodij. Bon, gen tan dòt nou te kapab pran. Sur le plan oratoire, nou genyen dèzòm, menm si l pa kretyen, nou ta pran dèzòm politik, nou ta pran dè konferansye, nèg sa yo tèlman konn pale, yo tèlman metrize sa yo rele l'art oratoire lan, yo kalifye moun sa yo kòm dè pwodij. Mwen w konn si w fè eksperyans sa, pou w ap gade Barack Obama k ap fè yon diskou. Yo pa kale moun ou wè moun ap kriye nan foul la. On politisyen k ap pale. Se sa k fè pami les grands orateurs w ap wè yo klase Barack Obama, w ap wè yo klase Winston Churchill, w ap wè yo klase tant d'autres hommes tankou lè w pran Nelson Mandela, yo klase nèg sa yo pami les grands orateurs. Nèg sa yo ce sont des prodiges. Gen tan dòt ankò n te kapab pran. N ap ba ou kèlke sinonim di mo pwodij jis pou o kou de mesaj lan pou konprann de kisa n vle pale lè n ap pale de nouvèl òm nan, moun ki ne de nouvo an, sa li pou konprann de kisa n ap pale. Quelques synonymes de prodige. Si w pa vle di pwodij, ou di yon mirak, ou di yon mèvèy, ou di yon pèsòn trè dwe, ou di yon sèvo. Pa egzanp, si n ta pran egzanp sèvo, nou ka pran Elon Musk, yon moun k ap fè de veso spasyal, yon nèg k ap fè de ekwasyon matematik, de ekwasyon fizik k ap pèmèt nou akonpli de grann choz, k ap fè de envansyon. Ce sont des cerveaux, des prodiges. Amen. Premye pwen n ap wè se les caractéristiques du nouvel homme. Donk, lè w wè nouvèl òm, si gen yon nouvèl òm, gen yon lòm ansyen, oubyen yon ansyen, oubyen nou ta ka kalifye l kòm vyey òm. Dan la Bib, yo pale de vyey òm. Se yon moun otrefwa ki te konn ap viv jan l vle, fason l vle. Donk, lè n ap pale de yon moun ki nouvo ou le nouvel homme, nou vle pale, nou pral montre w kèlke karakteristik ke yon moun kapab genyen. Paske lòske yon moun ne de nouveau, gen yon fason l ap konpòte l. Gen anpil moun pa ki panse pou yon moun fèt de nouveau, se lòske moun sa gen yon Bib nan men l chak jou l ap vin legliz, moun sa toujou gen kòl nan kou l, Se lòske l vwale tout zòrèy li, se lè sa l kretyen. Se lòske l met pantalon l anba kè l, se lè sa li kretyen. Non. Kwa, lòske yon moun ne de nouvo, sa yo se ap de siy pou montre ke moun sa yo ne de nouvo. Oubyen moun sa gen yon nouvèl vi. Men se pa sa ditou. Se sa k fè. Lè w lidè espirityèl se pa sou sa yo gade. Amen. Amen. Lè w lidè espirityèl se pa sou sa yo gade. M ap redi l ankò, lè yon lidè espirityèl se pa sou. Gen moun ki tèlman fò anndan legliz, li tèlman prezan anndan legliz. Moun sa tèlman byen abiye anndan legliz lè polis ap fè fouy polis pap mache sou moun sa yo tèlman yo byen abiye yo fre men moun sa yo paka gen tou nan manch pase yo non se pa sou sa yo ga yo gade pou di yon moun ne de nouvo sa yo se son de siy kap akonpanye lè moun nan ne de nouvo wap wè sa youn nan premye karakteristik se limilite. Ban m yon ti kras ale rapid jis pou m rive kote m vle rive an. Men m gen anpil bagay, donk se yon liv, donk nou pa t ap janm ka fin fè l nan yon jou. Se limilite. Yon moun ki ne de nouvo, pèmèt mwen pou m ale rapid, youn nan karakteristik n ap wè ladan se limilite. Imilite ki sa l ye? Se kalite pou rabese w, la qualité de se rabaisser, prouvant que nous sommes inférieurs par rapport à quelqu'un d'autre. Lè w ale nan Filipyen chapit 2 vèsè 3, 5, 8, Labib di nou, gen anpil bagay pou m di la, men m p ap di tout. Labib di nou, Jezi Kris egziste an fòm de Dye, li pran fòm moun pou l rabese l jiska lamò. Èske n la ansanm avè m? Men èske Jezi Kris te sèlman òm? Reponn mwen. Li te Dye, men l pran fòm moun, li rabese l pou l vin kapab vin sove nou. Oh God. Imilite se moun nan rabese l. Lè moun nan rabese l, sa pa vle di l enferyè pa rapò a ou menm. Amen. Imilite ou bezwen nan tout òganizasyon, nan tout kote gen leadership ou bezwen imilite. Moun nan rabese l pou wayòm nan fonksyone. Menm Jezi Kris, pou syèl la te kapab jwenn nou menm dè rachte la, li rabese l pou l sove nou. Men sa pa t vle di Kris, sa pa t vle di Jezi Kris pa t Dye. Amèn. Men l te rabese l devan Dye pou l te kapab sove mwen menm ansanm a mwen menm ansanm avè m. Limilite, oh God, n ap jwenn yo nan Bib lan. Limilite pa vle di pou fè moun nenpòt bagay. Limilite pa vle di lè w pale avè m pou m pa ka fè w repons a tout respè. Èske w ansanm avè m? Limilite pa vle di lè w ap pale tout sa w di se pou m di w avozòd. Men imilite nou itilize l pou wayòm nan kapab fonksyone. Gen si n ta gen tan pou n ta pran de peyi politikman ki te gen de premye minis oubyen de vis prezidan, w ap wè vis prezidan oubyen premye minis yo te gen plis kòb pase prezidan. Men pou peyi a ka fonksyone, kisa vis prezidan fè? Kisa premye minis lan fè? Li rabe? Li rabese. Lè yon moun imilye l devan w, imilite ladan w wè siy de respè. Gen moun ki panse lè w imilye l, lè w respekte l se figi l w achte. Non, imilite pa rive la. M respekte w, fò w respekte m. There's yon bagay ki di the only way to be respected is to be one. Youn nan fason pou moun respekte w, respekte moun avan! Respekte moun avan! Ou pa ka fè pou moun respekte w men w pa respekte moun. Tout moun ki fonksyone avè m konn sa, m respekte tout moun avan. Men le jou ke ou depase liy nan, m ap mete w nan plas ou. Le jou. Non. Respe, lè m respekte w sa pa vle di m enferyè avè w. Lè m respekte w sa pa vle di m pa gen lalwa o chapit. Amen. Nou gentan gon ti bout nan imilite a. Obéissance, lorsque les gens font ce qu'on leur a demandé de faire. Obeyisans se dezyèm karakteristik ou jwenn nan yon moun ki né de nouveau. Obéissance. Enfants, obéissez à vos parents selon le Seigneur. De même, tout sitwayen konsekan dwe obeyi avèk lwa peyi yo. Fò w obeyi. Depi w pa ka obeyi, ou gon pwoblèm. Men pa mande m fè sa Bondye pa vle. Le jou ke w mande m sa Bib la pa di, w ap wè m se moun ki pi pa obeyisan. Amen. Manman m ap obeyi avè w toutotan ou rete nan la, ou nan labib. Pa di m al voye dlo, al jete dlo pou ou. Hein? Pa di m kenbe balèn nan pou ou. Ou pa bezwen. Ou pa bezwen di anyen sou balèn nan, o sèvis m ap fè la, ou mèt kenbe balèn nan sèlman. La manman, o non manman. Non. M gon ti istwa, bon pale rapid wi. Quand il s'agit de la parole, tan kouri rapid. M gon ti istwa, m pale rapid. Papa m pa t ki bon pè li kite kay la, men chofè taksi l ye. Chak pou m wè ansanm avèk li, li ban nou 150 goud. Pafwa lè jounen an bon l ba w 100 goud. Epi gon lè l ap ban nou 100 goud pandan m sot legliz. Epi, li di mwen, m ap ba w 100 goud. Pa di ti frè w nan sa non. Pa gen konnen depi m di ti frè m nan sa, bonè bonè ti frè m nan ap travèse lari al kanpe tann li. M ap gad 100 goud la ke m bezwen, m ap gad legliz la m soti. M pa ka pran 100 goud nan pou m al bay manti. Paske m sot legliz. M di papa. Ah ou konnen e legliz m sòti. M pa ka bay manti an pou ou non. Pa m di, bon, si w pa bay manti an pou mwen, mwen menm m pa ka ba w 100 goud nan paske m pa gen lòt kòb ankò la pou m bay James. Mwen menm m pa ba w 100 goud la. M ap gad 100 goud la k prale, anndan kè m se pou Bondye m bay li. W ap obeyi toutotan sa. Li dwat ansanm avèk la parole de Dieu. Amen. W ap jwenn rès yo. Oh God. Twazyèm nan se pasyans. Donk nan tout sa w ap fè li enpòtan pou gen pasyans. Les grandes inventions, ou bezwen pasyans. If I had time, si m te gen tan, m t ap pran James Dyson, yon Britanik ki envante vacuum cleaner, sa yo rele aspiratè yo. Li fè l 15 000 fwa, li pa bon. Li fè l, li menm a madanm ni ba yo pa t bon, y ap konte ti peni, li fè l, li fè l, jiska 15 000 fwa! 15 000 fwa! James Dyson, e sou 15 milyèm fwa l resi bon. Sa k fè l te pèsevere? Ni nan vi sosyal, ni nan vi espirityèl, ou bezwen pa pasyans pou reyisi. Donk, n ap jwenn rès yo nan liv la. Jan m di nou son ti entwodiksyon. E nan gen katriyèm nan ki se lamou, nou tout konnen fòk nou renmen moun. Renmen pwochen w kòm twa menm! Chèche Bondye. Se objektif prensipal lan. Donk, se yon konferans sosyo espirityèl. M ap ba w sosyal, m ap ba w espiri. Chèche Bondye pou w gen linèt espirityèl. Gen de moun k ap ri avè w, ki montre w li renmen w, si w gen yon linèt espirityèl, w ap wè se grimas l ap fè w. Li pa renmen w vre. Yon linèt espirityèl ki pou fè w wè l. M konn gen de moun k ap ri avè m, nan yon zye espirityèl, ou wè moun nan e grimas l ap fè, li pa renmen w vre, kè l pa pou ou. Se sa k fè m di w linèt espirityèl. Donk, dans le naturel, psalmiste mwen, ou ka wè moun nan ap ri, bon zanmi, non. Dans le surnaturel, anndan l, anndan l pa pou ou. Lamou, donk, wè lamou, lamou sensè. E fò gen lajwa, donk yon moun ki né de nouveau, w ap wè lakay li, li toujou jwa, jwaye, pa gen manje. Pa gen manje, li toujou jwaye, kè l toujou kontan. Gen de jan w wè yon moun, si w te nan kondisyon l, ou mande kòman w t ap viv. Mwen, m konn nan lari, m wè yon moun k ap vann ti sachè koton, ann Ayiti, wi. Koton, ti koton ou kapab vann, e gad yon ti, e lè moun yo ap vèni, ti koton, nou konn koton. Nan ti sachè, w wè gen kèk ti koton nan men l l ap vann. Bon, mwen menm, si l vann yon sachè koton, mwen yon dlo l ka achte avè l, mwen menm. Men l viv a sa l genyen, li pa anvi sò moun. Èske n gen legliz avè m? Lè w anvi sò sa moun posede, vi w ap mizerab. Donk, pou viv dan lajwa, ou bezwen rete dan la pawòl de Dye. Donk, yon moun ki ne de nouvo l ap gen sa. Donk, dezyèm pwen n t ap wè an, se la m vle chita. Le nouvel homme doit avoir une relation sérieuse avec Dieu. Moun ki ne de nouvo a dwe gen yon relasyon seryez avèk Bondye. Yo pale de la trichotomie de l'homme. Se la m vle rive e n ap fini ladan. Se setyèm chapit nan liv lan. Yo pale de la trichotomie de l'homme, byen ke gen moun ki pale de dikotomi, paske yo fè referans senpleman avèk l'âme de l'homme et le corps de l'homme. Men, si w ale nan Labib, nan 1 Tessaloniciens chapit 5, vèsè 23, l va di, Que le Dieu de paix vous sanctifie tout entier et que tout votre âme, votre être, l'esprit, l'âme et le corps soient conservés. La ou wè lespri, l'âme et le corps. Donk, le corps, c'est la partie matérielle de l'homme et l'âme et l'esprit, c'est la partie bimatérielle ou bidimensionnelle de l'homme. Donk, nan lòm nou wè twa pati. Ann al avè m, lespri. Èske m gen elèv la avè m? Lespri, l'âme et le corps. Ann ale, lespri, l'âme et le corps. Ann aplodi Bondye. Nan lespri lòm, oh! M konseye yo ban m avan m ale, anvan m di sa m pral di an. M sonje lè m te nan lekòl klasik setyèm, m pa t gen kòb pou m achte diksyonè angle, men m renmen diksyonè anpil. Kisa m fè? Mwen, bon elèv nan klas la te gen yon diksyonè angle franse. Epi, tout tan m ap prete diksyonè a, jan m fou dèyè angle a, l pa fou dèyè angle konsa. Tout tan m ap prete diksyonè a, l ap pran l nan men m apre 2 mwa, l ap pran l apre yon mwa, chak li fin li pran l nan men m ankò, m reprete l. Ann apre m di l, m ap prete l Bib la, m pa pran l, diksyonè a, m pa pran l non, men lè w bezwen l, w a mande m li. Paske m te konn sa m t ap jwenn la, la, m potko gen kòb. Demen bon, gen moun la k vin la k te gen dwa vle pran liv lan k poko gen kòb. Mande yon zanmi w prete l. Si l p ap li l, li ou menm. Lè l mande w li, w a ba li. Pou m di w kisa, nou gen twa pati lespri n ap manyen avan. Nan lespri lòm, ou wè kominyon. Nan lespri l gen twa bagay ladan l, gen kominyon, li gen entwisyon, epi li genyen, ki twazyèm bagay la? Nou gen konsyans. Premyèman, ay, nan lespri lòm nou di nou gen konsyans, nou gen kominyon, nou gen entwisyon. Konsyans, se pèmèt, se aspè nan ou ki pèmèt lè w fè moun tò pou w ka mande l padon. Amèn. Konsyans se aspè nan ou, ou konprann, lè w fè yon moun tò, lè w mal pale a yon moun pou w mande l pa padon. Sa pa retire anyen nan ou. Sa pa fè w pa direktè lekòl ankò, sa pa fè w pa prezidan. Èske w pa yon lidè konsekan? Gen de lidè, konsyans yo boule. Gen lidè ki panse se manm sèlman ki fè tò. Non. Manm yo konn fè tò, manm yo konn pale a moun mal, men lidè konn pale a moun. Amen. Gen prezidan, ou wè l monte sou radyo l ap denonse de moun, li fè moun nan tò pou moun nan vin mande l padon. E sitou nou menm les Haïtiens, oh my God! E sitou nou menm les Haïtiens, lè konsa n vle moun nan vin mande n padon pou n ka ba l yon ti djòb, pou n ka bay moun nan yon ti pozisyon. Gen moun ki gen sa yo rele dinite. Non, non, my. This is, men kòman m ye. Tout moun fonksyone avè m, anpil jèn, donk yo konn sa. M fè w yon bagay, m pa gen pwoblèm, m ap mande w padon. Men depi w fè m yon bagay, hein, Bib la di, padone w, padone pwochen w lan sèt fwa 70, 70 fwa, sèt fwa. Donk sa vle di fò lè l vin mande w padon. Sa vle di, Bib la di, si yo te konnen yo nan peche, yo ta jwenn padon. Men piske yo pa konnen l, se sa k fè y ap kondane. Amèn. Donk, depi w pa rekonèt ou te fè yon tò, èske m ka padone l? Men gen de moun konsyans yo boule. Si w padone l, ou konn sa sa pral fè? Demen w mèt tann. L ap refè l ankò. Amèn. Nou prale rapid, gen anpil bagay. Dezyèm nan se kominyon. Se aspè ki pèmèt ou an relasyon avèk Dye. Donk, pou kapab fè eksplwa sur le plan socio-spirituel, sur le plan économique, fòk ou an relasyon avèk Bondye. Mwen di Bondye. Donk, e sa, mond lan pa janm senp. Si moun nan kretyen pou l fè eksplwa, fòk li nan Bondye. Se sa k fè w wè paran yo gen ti sitwon yo, yo gen ti dlo yo, y ap je. Paske pou fè eksplwa, ou bezwen yon fòs. Oh, zanmi m nan jwenn. Ou bezwen yon fòs envizib avè w. Konnen ki sa m poko konprann. Swa w gen Bondye, oubyen si w pa kretyen w ap chèche yon lòt. Se sa k fè de gran antreprenè yo se masonlòj. Paske yo konnen nan sa yo ye la, yo bezwen yon men pwisant. Donk, e sa k fè antanke kretyen, ou menm ki vin la, m sèten, pa gen moun ki pa respekte Bondye an p ap antre anndan legliz. M konn sa. Dayè m sonje gen yon moun ki te di e jiskaske l, menm lè l mouri l p ap rantre nan legliz kote m te ye Ayiti, Dèlma 103. Li p ap rantre ladan e l p ap rantre legliz. Oh! E lè l ap vin dèyè Jezi an, l vin dèyè l Dèlma 103 ak dlo nan je l. Men bon di gen Bondye. Gen kominyon e entwisyon. M ap sote l paske n pa gen ase de tan. Men entwisyon, m ap jis eksplike w li, se yon konesans endepandan de la rezon. Entwisyon an, se yon konesans yon moun gen nan yon bagay, li pa baze sou rezon, li pa baze sou lojik, li pa baze sou eksplikasyon. Entwisyon an, ou jis gen konesans lan. Kòman? Se sa k fè se moun ki fonksyone dans le spirituel ki konnen l. M di moun ki dans le spirituel, li kapab kretyen, li kapab lòt moun. M eksplike w li. M pa kab di w kretyen senpleman paske pa sèlman kretyen ki dans le spirituel. Il y a ce qu'on appelle bouddhiste yo dans le spirituel. Gen satanis ki se yon doktrin Satan ki nan spirituel. Nou gen endou ki nan spirituel. E sa fè w ap wè gen yon moun gen dwa pale avè w la, gon aksidan k pral pase, l di w gon aksidan k pral pase, li pa pwofèt, men demon l ap sèvi an. Èske w la? Bagay la ka fin fèt deyò a, demon an vin di l sa pandan l ap pale avè w la, l di w gon bagay ki fèt. Li nan espirityèl paske l konn woule on gad. Ou menm tou kretyen, ou gen fakilte sa. Tout moun genyen l. Se pral depann de jan w itilize l lan. Jezi rive yon kote, l ap pale a nèg yo. L ap pale a nèg yo. Li di nèg yo, Gardez-vous du levain des Pharisiens. Epi disip yo ap pale nan yo, kite Jezi devan, y ap kouri ti pa yo dèyè. Epi Jezi Kris pa avè yo non. Nèg yo ap di, Gèlè se paske n pa pran panye rès pen yo te rete an fè sa. Jezi Kris ap di, Kòman n fè pa gen lafwa konsa? Fò mwen fè panse se pou pen yo m ap pale avè nou. Èske m pa t sot fè yon mirak 5 pen, 5 pen deja la? Èske m pa t sot fè tèl mirak la deja? Epi l pral di nèg yo se de ansèyman farizyen yo l ap pale. Jezi Kris pa t la lè nèg yo t ap pale a, men li kon atravè kisa? Atravè entuisyon. Donk se yon konesans endepandan de la rezon. Se sa k fè w ka wè predikatè a ap pale la, pastè ka ap pale la, epi w wè l di w gon moun la k gon bagay nan sal la. Moun ki dan le sinatirèl ap konnen l. Paske gon koneksyon. E sa k fè lespri w premyèman dwe an kominyon ansanm avèk Bon, gen kominyon avèk Bondye. Si m te gen tan, m santi m gen koze m t ap di w. Gen koze m t ap di w. Lè w an koneksyon ak Bondye, kòman w ap fè eksplwa? Li pa bezwen soti depann de fanmi w sòti. Koneksyon an sèlman, jwenn yon moun, di l koneksyon an sèlman. Nan nanm lan, nou ap pran dezyèm pati an, la, lespri, l'âme et le corps, nan âme la. Li genyen sa yo rele volonte. Yo di l'âme c'est le pivot de l'être entier, parce que c'est à elle qu'appartient la volonté. Nan nanm nan w jwenn volonte. Yo di se lòske nanm nan vle fè yon bagay pou Lespri Bondye jwenn li, e pa manti. Pa gen moun ki ta ki t ap aksepte Jezi Kris si volontèman l pa di oke. Sentespri fin konvenk li, li di oke, ta mwen vle, epi priye pou mwen. Nan nanm, premye bagay ou jwenn, ou jwenn volonte. Bondye konnen l pa kreye dè zotomat ou ankò dè wobo. Donk, fò gen volon, fò w dakò sèvi Bondye pou w jwenn Bondye. Fò w gen volonte pou chèche Bondye pou w jwenn Bondye. Fò w dakò rete, fò w dakò pou Senyè a envesti nan ou pou w jwenn pwisans Bondye. Fò gen volonte. Dayè Bondye p ap itilize w san volonte w. Nou gen dwa di frè Edison, bon e moun Bondye rale mennen? Wi, Bondye nan souverènte. Oh, èske w la avè m? Gen moun, pou moun li pral retire nan bouch baka, gen eksepsyon! M sonje lè m ti jèn, m konn ti jèn, ti jèn. M di granmoun, lè m granmoun pou m konvèti. Men sa pa t nan plan Bondye. Èske w la ansanm avè m? Bon, gade jodi a, bagay m pa t janm konnen. On liv ki se travay. Epi m sonje anvan m konn Kris lespri m te lou. M al konpoze lekòl pè yo pa pran m. Sa sa vle di? Sa vle di ou pa gen nivo pou rantre la. Èske w la ansanm avè m? Epi lè m fin jwenn Kris, m pral pwof. M pral pwofesè nan lekòl mè, m pral pwofesè nan lekòl pè. Ayakatabachika. M pale de le nouvel homme, m pale de le vieil homme. Si gon nouvèl òm, gon ansyen. Lè m pa t konn Kris, gen bagay m pa t konnen, gen bagay m pa t genyen. Men lòske m jwenn ak Kris, èske n ansanm avè m? L ap ranpli. Men sa k fè, chapit sa a, se youn nan, tout chapit yo gen nouriti espesyal ladan yo, men se youn nan chapit mwen ekstrèmeman renmen. Aprè la volonté de l'homme, nou jwenn lentèlèk ou ankò lentèlijans, ki se dezyèm bagay ou jwenn nan nanm lan. Ou jwenn volonte, entèlèk, e ankò ou jwenn santiman oubyen emosyon. Ann chita sou entèlèk la. E la m t ap tann legliz lan, se la m t ap tann tout envite yo. Entèlèk, dezyèm pati de l'homme. Yo di l'intellect c'est l'instrument de nos pensées, elle manifeste nos pensées ou nos capacités intellectuelles. Ses effets sont la sagesse, la connaissance et le raisonnement. Son absence permet à l'homme de ressembler à un animal. Si w pa gen entèlijans, ou sanble avèk yon animal. Nou di l an fransè, li pi swav. Entèlèk. Legliz, èske w la? Èske asanble a la avè m? Nan yon leve men w di entèlèk. Entèlijans. Entèlijans. Nou menm kretyen, nou plis nouri nou de lespri nou. Tout jounen n ap jene, tout jounen n legliz, tout jounen, ou konprann, n ap monte desann. E kòmsi Bondye lespri l ban nou sèlman, li pa t ban n nanm. Nou nouri, n ap mande onksyon tout tan, n ap mande pouvwa pou mache sou baka tout tan. Men nou san konesans! Nou se de kretyen bòne, nou se de kretyen limite. Èske gen moun w ap vin lage bagay sa nan kòlèt mwen la? Fò w chanje. Ou aple pou chanje. De kretyen bòne, de kretyen ou wè li wè yon boujwa desann yon bèl ti machin, foli levanjil demonte l, li vle al preche levanjil. Lè w gade l, l ap pa. L ap li, l ap fè sirèt, l ap eksplike, l ap fè sirèt. Non, fò gen entèli. Gen bagay lè l pa pou ou, fèmen bouch ou. Mwen wè. Fò nouri. Ban m ale rapid pou m ba w ti sa e ti sa. Donk, nou genyen telefòn w ap itilize kounye a, se yon bagay ki pa t egziste oparavan. Men kòman l fè egziste? Se yon moun ke Bondye te bay fakilte sa pou l devlope l. Ban m ale rapid, ki se entèlijans. Ou pral genyen youn nan moun yo, gen anpil ki fè envansyon an, men pami moun yo plis konsidere, yo konsidere Graham Bell, ki envante telefòn fiks. E moun ki pral envante telefòn pòtab lan, yo rele l Cooper. An 1873, li pral envante telefòn fiks. Premye telefòn nan, li te peze prè 2,5 kilogram. Donk, li te konn, yo te konn ap vann li 5000 dola ameriken. Alepòk, lè w t gen 5000 dola ameriken, se kòmsi te ekivo a yon bon 500 000 dola ameriken, paske valè lajan pa t menm. Moun ki fè ekonomi, moun ki fè administrasyon ap konprann sa m ap di. Valè 5000 dola te genyen oparavan, li pa gen menm valè a de nos jours. Lòt egzanp, nou konn sa, peryòd 90, lè m gen 2 goud nan men m, m ap manje bon bòl marinad mwen. Èske gen moun ansanm avè m la? M ap pran bèl ti kola a 2 goud la sèlman e m ap ret monnen. Li pral fè telefòn, nou sonje lè n te piti, nou chak pran fil kasèt yo, nou chak nan yon bò, n ap pale. Se prèske menm pwosesis la pou te envante telefòn. Yo, li pran le swen pou l fè yon envansyon kote w jwenn li nan entèlijans li. Jounen jodi an, kretyen plis priye, kretyen plis jene, yo plis ap mande onksyon, men yo san konesans, alòske onksyon san konesans vo anyen. Lè w gen onksyon ou pa gen konesans, ou ka tonbe nan tou. M pa di pou, m pa di lè w gen onksyon ou pa administratè. M pa di lè w pa enjenyè. M di lè w pa gen konesans. W ap chèche Bondye, sitou m ap pale, sitou m ap pale pou jèn yo. Men moun ki gentan avanse an laj, nou konnen gon laj ou rive, w aprann. Men de nos jours, de nos jours, ou pa ka jèn. Gen lè pou jene, gen lè pou priye, gen lè pou fè vè de. M sonje peryòd Ayiti te gen plis tan pa rapò a aktivite, m te chak madi m nan vèy de nuit, chak madi. Epi m gen jou pou m priye. Epi m gen jou tou e biznis mwen m fin regle. M gen jou se biznis m vin regle, m gen jou m konn pral dòmi a 2, 3 zè di maten pou m ap reflechi kòman pou fè lajan. M jwenn se bagay ki nève moun, ou gen 1 an ou nan eprèv Bondye ou pa ka manje, 3 zan ou still nan eprèv Bondye pi rèd ou pa ka manje, ou gen di oh eprèv sa li menm ou pap janm pase klas sa, ou son elèv ki kreten, yon elèv tèt di. Mezanmi nan ka gon ane Bondye ap teste m pou lòske m fè fas ak yon moun ki nan bezwen pou m ka ede l. Men m pa ka rete nan grangou tout tan. Bay fè pale levanjil lan mal. Lè w fin preche, èske gen legliz avè m? Fò w ban m yon bagay. M pa bezwen mande w li. Tout moun ki respekte homme de Dieu, servante de Dieu, fòk ou fè l. Kit li lakay ou, kit li deyò, fòk ou fè l. Li pa bezwen anpil, se jès la ki konte. Pi devan Bondye ap miltipliye. Non, ou pa ka ap preche yon gwo Bondye konsa. E sa k fè, lè n ap preche konsa, levanjil lan limite. Paske n konnen si gen pawòl nou di, yo p ap ban n ti kòb lan. Y ap fache avè m. Mwen menm, ki mele m ou fache avè m? Ou pa ban m manje, ou pa ban m dlo pou m bwè, ou pa peye kay mwen, ou pa pran swen bèl ti madanm mwen, ou pa pral pran swen bèl ti pitit mwen. Se pou m pale avè w nan dimansyon Bondye ban m pale avè w. Oh God. Bon, m ap pale avè w sou tèt 1000 goud ou an tou. Mèt pale? Mèt pale? Ok. Èske nou ansanm avè m? M fè eksperyans sa an Ayiti. M fè eksperyans sa nan dè legliz m ap preche Ayiti. Ou wè se kòmsi se sèlman pèp la ki bezwen levanjil, moun sou chè a pa bezwen levanjil. Se kòmsi yo nan syèl deja. Amen! Anba lachè bezwen levanjil, sou lachè bezwen levanjil. Anba lachè bezwen korije, sou lachè bezwen korije. Anba lachè bezwen mande padon, sou lachè bezwen mande padon. Lentèlektyèl, gram pral envite e koupè pral envite telefòn fiks, se rezilta panse. Jounen jodi an, nou pa vle fòme jèn yo, kretyen yo. E sa fè m mande Bondye si l ap pran m, si l ap fè m preche levanjil, ban m kapasite, ban m ora, ban m mwayen pou m preche levanjil pou moun tande levanjil. Paske gen de pastè ki, gen de lidè, de pastè ki pa fòme jèn yo pou yo vin yon bagay wi, wi, fòme de syantifik, fòme de avoka, fòme de agwonòm. Menm Ayiti kote m pase, lè sa m te nan mi afè menaj, m di, tout kote m pase w gon moun ki konnen w pitit. Li menm fè jalou pou moun k ap salye m tout tan li konnen. M travay pou sa! M ap ba w levanjil, m ap ba w konesans, m ap transfòme w. Amen! Jounen jodi atravè entèlèk, atravè entèlèk, lidè yo pa vle fòme moun pou devlope entèlèk yo. Yeah. Lidè a fòme des esclaves. Lidè w ap fòme, ou konprann, des restavèk. Youn nan bagay ki fè m fè eksplwa lekòl mwen, bagay pèsonèl mwen, byen pèsonèl mwen, se paske m gen de moun k avè m, k ap travay avè m, lè m pral fè yon bagay, mwen pran konsèy yo. M pa bezwen di w pou bagay Bondye. Fò gen moun ki gen bon tèt. Nou gen Gutenberg ki pèmèt nou ka fè enpresyon la sou sa w wè la, liv. Lontan pou fè, si m gen liv sa, fò m ta ekri plizyè. Bon grenn nan senpleman pa sifi. Tèlman w ekri, li ta koute n dè zenèji, dè tan, e n ta bezwen plis mendèv atravè entèlèk. Yo pran tan pou aprann pou devlope l. M pale konsa paske pa rapò a jan m wè Bondye ap itilize m, majorite moun k ap fonksyone avè m jodi, demen yo vin dè lidè konsekan. Paske m toujou travay yon fason, ouvri pòt pou yo, ouvri chemen. M gen. ansyen elèv mwen, te vin direktè tou. Malerezman, l gen yon vye sosyete. Li vin gen direktè lekòl klasik pa l, l ap fè kou anglè pa l. Quelle fierté! Lè w al nan kou l, ou ansyen elèv ou, li gen yon kou k gen nenpòt 150 timoun, 100 timoun devan l. Èske w ansanm avè m? M pa t ap ba l bagay pou m fòme l pou l medyòk. Èske w ansanm avè m? Fò w fòme, menm depi m yon kote, si m ap fè 1 an a des jeunes, a yon gwoup moun, fò m ka transfòme lespri yo pou w kapab avanse. Gutenberg pral envante enprimri. Ou konprann? Atravè kòman? Son ofrann. Adore Bondye avèk sa w posede. Se sa m ba ou. Amèn! Pou gen lajan nan pòch ou premyèman, se travay li ye. Se travay li ye. Benediksyon m ta di la, sa vle di Bondye, lè m ap priye pou l ban m travay, wi. Bondye ap ba w travay pa rapò avèk sa w gen nan men w pou w konn fè. M sonje yon lè, apre Bondye fin fè m pwomès l ap toujou avè m pou m sot nan mizè. Lè m nan lekòl la, kòm m santi kòb sou kont mwen prèske fini, kòb nan pòch mwen prèske fini, m di Bondye, m sonje sa w te di. M pa fè anpil pale anpil non. Se sa k fè legliz m pa nan mouvman. Lè moun ap fè mouvman, fè mouvman w pou kò w. M pa nan mouvman a moun, m konn Bondye m nan. Amèn! E sa k fè? Ay! M pa nan mouvman a moun. Oh alelouya! Lè w konn Bondye ou pa nan mouvman, lè w ne de nouvo ou pa nan mouvman, lè w fèt de nouvo, lè w se yon nouvèl òm ou pa nan mouvman, lè w eksplore la puissance de Dieu, l'onction de Dieu, ou pa nan fè mouvman avèk moun, lè w amoure, lè w abitye konn pwisans Bondye, lè onksyon Bondye an lè w abitye manifeste nan vi w, ou pa nan mouvman, ou pa bezwen di m kanpe pou m adore. Depi onksyon an la, m ap adore pou kò m. M ap kanpe pou kò m. Gen moun ki konn ap preche, m fè tout mesaj la m kanpe, e kòmsi m fè 2 minit kanpe. Amèn! Paske gen yon bagay pou koneksyon, pou atmosfè. Jounen jodi an, mouvman, mouvman! Se pa mouvman! Ah Jakadaba! Si w ap adore paske w sou lachè. Amèn! Si w wè m ap adore paske w sou lachè. Kote moun tèt pèdi nan adorasyon ka wè moun ki p ap adore? Donk l enpòtan pou n konnen. Lè n ap fòme tout jèn ki anndan legliz, tout kote w pase, m legliz lan, m di l legliz lan. Lè m al nan yon, lè lekòl, lè kou m ap fè, se menm bagay lan. M sonje yon lè gen yon pwofesè ban m te bon kou pou li pandan dètan nan yon lekòl mè. Si m pa kretyen, m tou anplwaye nan lekòl mè a wi. Lè lè a rive pou pwofesè a vin pran, y ap di, y ap pase anba, nou pral nan direksyon an pou n fè yo kenbe w. M di non. Sitou lè nèg la pa pran mwen, m di, pi bon tou pran ti kou m nan non papa. Paske gon bagay elèv yo jwenn, gon transfòmasyon. Gon transfòmasyon. Donk lè n ap fòme, fò n fòme dè lidè konsekan. Fòk nou ede yo a devlope sa yo posede, kapasite yo genyen. M p ap fè w rete twòp. M ap ba w dènye sa pou m fini avè w. Si w la avè m, ann di mèsi Senyè Jezi. Ann di mèsi pou levanjil. Oh! Jounen jodi an, kòman ka konprann youn nan faktè ki koz ensekirite nan peyi nou Ayiti se legliz, mwen di youn nan faktè se legliz. Tout jounen ap moute desann, ap moute desann, peye machin, al nan jèn, al nan tout aktivite 24 sou 24, sa k pi mal lan lè yo rive y ap bay ofrann tout tan. Èske frè Edison di pa bay ofrann? Non. Èske frè Edison di pa bay dim? Non. Men, chak jou pa anndan legliz ou p ap fè anyen. W ap peye machin monte desann. Kiyès ki mande l? Bondye nou di amèn, fòk nou ka kesyone. Fòk nou kesyone. Fòk nou kesyone. Men si w gon timoun tout sa w di l ou wè l bwè l, fòk ou mennen l kay doktè. Men kòb mwen m pèdi l. Pa ka pèdi kòb mwen. Jounen jodi an, nou plis ap bay moun, o Senyè, ou konn dezi kè nou. Jodi an, nou plis ap bay moun bagay pou n kenbe yo, jan Kristòf Kolon t ap kenbe Endyen yo. Nou ba l Bib, nou pran lò. Nou pran pasaj ki nan Bib ki nan enterè nou an sèlman. Non. Fòk ou itilize entènèt. Gad mwen wè tout moun fonksyone avè l tankou de zanmi tou. Kit li pi piti, kit li bagay. Poutèt kisa? Ou pa plis pase yon lòt. Amèn. E sa fè tou menm si gen moun lè w mennen l nan menm nivo avè l, vrèman vre, li tèlman panse nou egal, li di w tout mo. Li pale avè w jan l vle. Donk, fò w respekte. Sonje chak lè pastè, lè m ap gen yon bagay m ap pa pastè Paul, li rele m, lè m reponn, m ap reponn, Bondye beni pastè Paul. Pastè se tankou moun ki poko manje. M pa ka pale a pastè jan m ap pale avèk yon jèn gason. Amèn. Pastè a merite respè. Nan legliz. Paske gen bagay pastè a ap bay, yo p ap pran l nan men w. E fò w ta dakò, yo p ap pran l nan men w. Jounen jodi a, kiyès k ap vin pran m? Kiyès, kiyès, kiyès? Frè Level, vini non. M a wè yon moun vle pase la pou m ka fini. Paske jan m.